Olye w ap plede bwè konprime pou fatig, jodi a m pral lage nan bòl. Ou wè sa, depi ou pa fè l. Depi ou fè sa li pa ba w rezilta, rele polis, mete m nan prizon. N ale. Pran 3 kawòt. Si ou pa gen kawòt la, a, m ale, ale laka vwazen an. Di li konsa, mwen genyen kawòt, mwen manke sèlman sitwon wonn. Si ou genyen, ban mwen yonn, m ap fè ji sa, m ap ba ou yon ti kal ladan l tou piti. Lè ou fin retire po kawòt la, retire ti pati tèt la. Ou pral fè yon bagay, monchè. Se mwen k pou ba w. Ou gon sèl bartender pou tout yon nasyon ki rele. Bay non bartender sa anba videyo a. Bay non bartender sa anba videyo m ap pale de li a. N ale. Pran kawòt la kounye a. Koupe li an divès moso, sa pral fasilite blendè a fè travay li pi fasil. Lè konsa, blendè ou p ap gate e ou p ap bezwen ale laka vwazen an. Pran blendè a. Mete tout moso kawòt yo anndan blendè a. Ou pral fè travay sa a pou kouri dèyè fatig. Pafwa ou rive lakay vwazin lan, figi vwazin lan tèlman mare akoz yon fatig, menm bonjou pa vle di l. Ou prèske vle tounen lakay ou ankò. Ebyen, tag vwazin lan anba videyo sa a. Di vwazin lan, afè figi mare a depi jodi a, Bartender Jòj koupe sa sèk. Vin fè sa pou lè w fatige. Lè ou fin mete kawòt la, ou pral pije 2 sitwon ladan l. Li kapab sitwon jòn, li kapab sitwon vè a. Pije. Tande, pa mete sik, pa mete siwo myèl. M ap fè sa, se pou fatig. Mwen p ap fè l pou ni dousès, ni pou li gen bon gou. Se yon fatig m ap kouri dèyè l. Dabò, sik pa bon pou kò w dabò. So, fè sa! Ou pral konplete li avèk dlo. Anviwon 100 mililit dlo. Pa mete anpil dlo paske fòk li pwès. Gon zen m pral ba w, ou pral di m manti. Èske w te konnen? Depi ou blende kawòt la avèk tout po, men fòk ou lave li avan, li vini tou sikre. M ale. Sa se dènye nouvèl m ba w jodi a. Depi ou gen malè, w achte yon blendè espesyal yo vann nan Amazon, kote ou kapab lave kawòt la, ou mete l ladan l, ou pa bezwen mete sik ladan l ankò. Li tou sikre, men fòk li blende avèk tout po. Pow! M ale, vide. Konprann? Blende sa, madanm. Pral pase sa nan yon paswa epi ma a, pa jete l. Ou wè jodi a, pa kite vwazen an wè kote w ap jete ma a. Pran ma a. M pral fè w fè yon bagay avè l. Ou wè la, mwen pral byen pase. Ou wè afè fatig, m sot travay, m ap di madanm, m fatig, sa fini. Fè sa, fè l 2 fwa nan yon jounen. Ou wè la, m pral byen pase. Lè mwen fin fè sa, sa m pral fè avè ma a? Mwen pral pase ma sa nan figi mwen. Lè ou pran kawòt la melanje ansanm avèk sitwon an, m ba w sa kòm garanti. Ou wè figi w, nan 3 mwa, figi w ap vin pèch! Tankou se bartender Jòj. Ou pa wè figi m? M te pi nwa. Ebyen, se sa ki rafine mwen konsa.